se pou nou di l, menm jan moun Jeremi te fè. Lè n ap asfalte Jeremi, gon nèg ki vin ak yon lo kawotchou nan yon pikòp, gon granmoun ki soti, l di, fon kanpe. Nou pa di w pou pa boule kawotchou a non. Ou pral boule l nan kote k poko gen asfalt la. Men ou p ap ka boule l la. Se sa m ap mande nou menm nan tout peyi a tou. Pa egzanp, gon gwo bagay ki rive nan Ferye. Yon sistèm solè fin enstale, n ap ponpe dlo, n ap wouze, epi gon gwoup moun ki deside manifestasyon, premye kote ale. Yo kraze de twa pano solè. E kote nou chita la kounye a, m konnen ke nou pa gen dlo. Men pa gen pèsonn, moun ki te voye yo fè manifestasyon an p ap vin ranje bagay la pou nou non. Lè m wè m mande minis Zephirin yo ban m pwofòma, se 5000 dola ameriken pou achte pyès, paske otomatikman ke w kraze yon pano a, e moun ki fè l la konn sa l fè a. Gon, li voye yon chòk elektrik, li boule ekipman ki te la pou fè ponp lan mache a. Sa vle di nou menm moun Ferye ki te gen dlo sa a, depi 1 an, nou pa gen dlo. Men èske moun ki te voye fè manifestasyon an, èske nou pale avè yo? Se pou n reveye nou. Popilasyon an, klere zye nou, ouvè zye nou. N ap dòmi twò lontan. Reveye nou. E se pou nou fè l katye pa katye, seksyon kominal pa seksyon kominal, lakou pa lakou, komin pa komin, depatman pa depatman, pou n reveye nou. Paske gen twòp fo pwofèt deyò k ap ban nou, k ap di nou sa k pa sa, k ap ban nou manti. Paske verite a jodi a e maryon. Verite a jodi a se masak. Verite a jodi a se baraj, latanri. Paske moun k ap viv nan kadouch yo, depi ki lè nou pa wè dlo pase nan kanal la, kanal ki mezire 12 kilomèt, ki soti depi Granpre, ki rive jis anba nan zòn Katye Moren, prèske nan lanmè a, depi ki lè nou pa wè dlo ladan? Depi 40 an. Men sa pa di nou anyen. Sa vle di yon jèn gason tankou Jano potko fèt. Jano k sot kanpe kòm enjenyè ayisyen k kanpe, ki sot reyalize travay sa nan Maryon, misye potko fèt. Lè te gen dlo k te pase nan kanal ki soti Granpre ki rive jis Katye Moren anba, pase Kadouch desann. E poutan sa pa di nou anyen, nou pa rann nou kont jodi a. Apre 40 an, dlo ap vin nan kanal la, epi gon yon lè m gon radyo m ap tande, m tande yon gwo towo di, a nèg sa yo vin gaspiye yon lajan la. Yon lajan nou vin gaspiye. Si m pa lòt bò a, lè minis Zephirin rele l m di m prezidan, mesye ap chofe tèt moun yo. M oblije ale. Yon ti baraj wi w ap fè. Se yon prezidan pou deplase. M ale m al pale ak moun yo, m di moun yo tande, lè y ap fè yon kay, se sòl la yo fè anvan. L ap pran tan pou wè kay la e monte. Nèg yo ap chofe tèt moun yo. Lè sa etid wi ki t ap fèt. Laboratwa nasyonal ki t ap travay pou fè etid jeyoteknik e jeyofizik nan baraj la. Yo gentan ap chofe tèt moun yo pou fè konprann se yon lajan. Se yon lajan y ap jete la. Se menm jan a Maryon. Moun Terye Wouj k ap tande m, k ap gade m la, m konnen se pa nou. Men vakabon nan ki yo menm ki pa vle wè afè de devlopman, yo boule yon kamyon, yon gwo sond laboratwa nasyonal te genyen, yo boule l Terye Wouj. Yon ekipman ki koute prèske 300 000 dola lè nou kòmanse Maryon. Men nou pa t janm di sa. Poukisa? Paske sa yo pa t entimide nou. Yo boule l. Lòtrejou, yo chofe tèt moun Gran Basen. M fin fè Gran Basen komin, se mwen ki pran desizyon m fè Gran Basen komin. Y al di yo, o, prezidan p ap fè Gran Basen komin. Yo boule yon pikòp Gran Basen tou nèf. Se sa m vle di nou. Men pikòp sa k boule. Ekipman sa ki boule pandan Maryon ap konstwi a, se kòb ou, se lajan nou. Mwen menm nou wè lè m pral yon kote, se la m prale. Depi kote m prale a, m konn se li ki bon pou ou, ki bon pou pèp la. Jodi a, tout moun, Maryon ap resevwa konbyen santèn de moun chak jou. Men sa yo, nou pa t konnen yo. Menas yo fè, men enjenyè Jeannot la. Pou antre anndan, men ouvriye Maryon yo, m pwofite okazyon an pou m felisite nou, konplimante nou, remèsye nou. Jenn gason ak jenn fanm ki t ap leve beton, yo te di yo menm pandan y ap travay la a, nan pwen moun ki ka vin fè anyen anndan. Sa vle di, volonte sa a, se li menm m ap chèche nan tout peyi a. An nou wè, lè nou wè Leta pote yon bagay ban. bagay ban nou, ranmase l. Tankou yon seri de malfetè k ale k al boule poto jis Koray. Koray pa janm gon poto elektrik depi peyi a endepandan. Sa vle di depi kouran vin ann Ayiti, avèk prezidan Antoine Simon ki te fè rezo elektrik, 1911, Koray, si gen moun la k ap gade m, bon, m konn moun Koray ap gade m la, Koray pa janm genyen rezo elektrik. Sa vle di, si w al Koray jodi a, ou p ap wè vestij yon poto k kanpe. Sa vle di pa t janm gen kouran la menm. Premye fwa Koray pral gen kouran, 2 zè di maten, poto yo atè a, yon gwoup towo debake, yo boule 17 nan yo. Sa vle di, èske nou ka konstwi yon peyi nan kraze, nan brize, nan boule? Se pou nou konstwi l nan antann nou ansanm. E se pou sa mwen menm, mesaj mwen an, m pa kwè l ka pi klè. Ou di m ale, pa gen pwoblèm, m prale, paske se bon, jodi a fè m nan 4 an 2 mwa e kèlke jou. Se ale m prale. Men si w di m pou m ale, fò m remèt bagay la bay mèt li, paske bagay la lou wi mesye. Se yon bagay ki lou anpil. Bagay mwen nou renmen anpil la. Fò m remèt li bay mèt li. Mèt li rele pèp ayisyen an. Vini nou chita ansanm pou, paske pa gen pi bon mannyè non. Gon sèl mannyè pou remèt li bay mèt li. Se eleksyon. Mwen menm m di nou sa, depi, m sonje m di nou sa chak jou. Depi gen presyon m chita. Sa vle di an nou vini pou nou pale. Pou nou konnen ki pi bon fason pou sa ka fèt. Ou vle vin dirije peyi a, vini nou chita ansanm pou nou jwenn bon jan solisyon. Paske eleksyon pa fèt nan radyo, mesye. Eleksyon se lase bòt, al sou teren, travay pou moun yo vote pou ou. Sa vle di se sa mwen menm mwen di. M pa konn kisa l gen ladann kòm pwoblèm. Poukisa antre Ayisyen? Bon, gade. Kiben yo pale panyòl, m antann avè yo. Bon, nou menm Ayisyen, nou pale kreyòl menm jan ak mwen, nou pa ka antann, nou pa ka antann. Poukisa? Poukisa nou pa ka chita ansanm la pou nou jwenn bon jan solisyon pou 25 an k ap vini? Pou ou menm ki gen pou vin pran pouvwa a demen, se pa mwen ki pral prezidan. An 2022, se pa mwen k ap la non. Men se gen dwa ou menm. Poukisa w pa vini pou kòmanse travay? Pou kounye a mwen m fè maryon, m fè masak, m fè latanri, ou menm w a vini, w a fè Grand Rivière de Nippes, w a fè. Lèzanglè, moun Lèzanglè m pwofite salye la, paske pon an, nou sonje m te janbe rivyè a, m te touse pantalon m anvan m ale, bon, m on jan ta, men m ta renmen ale Lèzanglè, men se pou m pa pase nan rivyè a ankò. M konnen ke travay pon yo, yo kòmanse, ministè travo piblik la, m pa konn si l la a, men non, li pa la a, men m konnen travay yo kòmanse pou l pale ak konpayi an, menm jan enjenyè kiben yo ki te aksepte travay 24 sou 24, pale avèk responsab sa yo ki sou pon Lèzanglè a, pou yo ka travay 24 sou 24. Konpayi, se yon konpayi chinwaz mwen kwè k sou li. Moun sa yo travay di anpil. Pale avèk yo pou yo travay 24 sou 24 pou m wè si m ta pase sou pon an anvan m ale, si m ta ale inogire pon an avèk moun Lèzanglè. Paske tout moun ka, Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti pa Kap Ayisyen sèlman. Ayiti pa Pòtoprens sèlman. Ayiti pa Wanament sèlman. Ayiti pa Fòlibète sèlman. Ayiti se Tibiwon, se Lèziwa, se Lakawàn. Ayiti se Chadonyè. Ayiti se Valyè, se Monben Kwochi. Ayiti se Kapoti, se Mòn Òganize. Ayiti se Ansapit, se Tyòt, se Fon Vèrèt. Moun sa yo, m wè yon videyo ke yo voye, mwen wè nou, mwen wè sa n ap di. Mwen konprann sitiyasyon nou. Paske wout sa a, depi m monte prezidan, m mande, premye sa m te mande, m mande pou yo te fè etid la. Bon, m konnen kounye a etid la ap fèt. E m jwenn, m tou anonse nou, moun Ansapit yo, ke gon premyè pati, sa vle di, ki soti Tyòt, k ap rive Ansapit, yo pral fè tout, se sa yo rele pwen kritik yo, sa vle di y ap fè tout dalo yo, y ap fè tout pwoblèm ki genyen. Men mwen konnen pati ki pi grav la, se lè w sot Tyòt pou w rive Fonparizyen. E pati ki tèt chaje nèt la, se lè w sot Fonparizyen pou w rive Fon Vèrèt. Sa pa bon menm. Epi konbyen kilomèt li ye? 30 kilomèt, petèt 26, 30 kilomèt. Gen de kote wout la mezire 2 mèt edmi. Se pa konnen nou pa konnen. Nou konnen yo. Men pa bliye, bagay yo anpil. Lè m rive a, wout Jeremi an te gen 43 kilomèt ki poko fini. Men li fini la. Wout Kafou Jòf la kòmanse fèt depi sou prezidan Vincent. Si gen moun Basen Ble k ap tande m la, gen moun k ap, yo konnen ti pon ke w pran lè w fin kite Basen Ble a, se prezidan Vincent ki te fè l. Prezidan Vincent fè 11 an sou pouvwa, de 1930, sa vle di sou lokipasyon amerikèn, a 1941. Te gon ti pon ki te fèt sou wout Kafou Jòf, Ansafolè a. Prezidan René Préval te fè pon yo. Bon, prezidan Martelly fè 2 lòt gwo pon. Men wout la toujou la. Jodi a mwen m vini, tankou gen moun ki te di, a, misye pa konn sa l ap di a. Antouka, kounye a, tout moun kòmanse wè m te konn sa m ap di. Paske Leta ka travay. Travo piblik, CNE, Lame Dayiti, yo marye ansanm, men wout la kounye a. E m kwè ke disi petèt 6 a 8 mwa, yon moun ap konprann ke wout Kafou Jòf la pran fòm ni nèt. E m pwofite tou nan baraj Maryon an pou m di moun k ap gade m, k ap tande m la yo, pou yo konnen ke baraj Maryon se Kiben yo, se travo piblik, se ministè agrikilti, se lame Dayiti. Sa vle di se de enstitisyon, se laboratwa nasyonal, bon, travo piblik anndan laboratwa nasyonal, se de enstitisyon piblik de Leta ayisyen avèk la koperasyon kibèn ki konstwi l. Si nou fè yonn, nou ka fè 10, nou ka fè 100, nou ka fè tout rès baraj nou manke. Paske Kiben yo lakay yo, lè m al vizite Kiba, Kiba gen 240 rivyè, tout rivyè yo nèt gen baraj sou yo. Si gen moun la ki konn al Kiba, moun k ap gade m yo la, swiv pou nou wè. Pran yon machin soti Santiago de Cuba pou ale La Avàn pou nou wè lè nou pase pon yo, si nou wè dlo anba pon yo. Prèske tout rivyè yo sèch. Ou ta di Kiba se yon kote ki pa gen dlo menm. Manti. Yo sere dlo a anlè. Gen baraj sou tout rivyè yo nèt. E poutan ann Ayiti, mwen Daniel sot pouse m 1946 la pou m goumen tou di w Daniel, konn lè w ap pale fò w pran prekosyon kote w sou 46 nan baraj Péligue la. Péligue kòmanse avèk pwojè ke lè Ameriken yo rive ann Ayiti an 1915, yo kòmanse an 1930, se lè sa yo kòmanse Péligue. Yo kòmanse avèk pwojè irigasyon nan vale Latibonit ke prezidan Estime vin konstwi baraj Kano. Men baraj Péligue la kòmanse konstwi apati de 1930. Sa vle di tout, se te yon gwo chantye ke l te ye. Se pou sa, moun nan Latibonit tande non kanal yo, n ap wè kanal yo gen non anglè. Nou tande Upper Benoît, Lower Benoît, ou tande twoplen ki genyen an rele Sally Floodway. Sa vle di se de non anglè ke yo genyen. Se paske yo te kòmanse sou okipasyon amerikèn. Sa vle di Péligue se yon ouvraj ant Péligue e tout chantye nan Latibonit lan, yo pran 41 an. Yo kòmanse an 1930, yo fini an 1971.